Freo, men telefòn nan devan je w la menn. Gade byen. M pap kite nèg yo konsa monchè. M pap kite nèg yo konsa. M ap jere nèg yo kanmenm. Ya, fò m jere. Pa kou a non. E pa m tande w ap koze a madanm mwen menn. Kiyès madanm ou sa? Hein? Kiyès madanm ou sa? Kiyès madanm mwen sa? Ou pa konn a ki madanm mwen ap koze menn? Non. Yo, fè respè w tande papa. Sèl sa m di w. Hey! Pou jan fi sa sou mwen. Sa nan kòlèt depi l wè m, se rete. Kounye a pou kounye a pou wè lòt eleman kenbe l nan kòlèt konsa. Hey! Madanm mwen, men fò w konnen bò sa, bon mwen monchè, m vle posede w. Kote pou nou menm menm? Nou pa ka jwenn lòt fanm deyò a? Poukisa? Bon, poukisa nou oblije ap goumen pou mwen la? Shit. Sa m ka fè la menm nan moman an la? Fon poze la byen fon poze. Shit. Sa chalè a twòp. Se chalè k ap tiye moun nan moman mesye. Hey! Epi kochon yo p ap benyen non. Yo p ap benyen nan dlo. Antouka. M ta swete Bondye kalme bagay sa, chalè a twòp. Bon, kote w ye menm? Ou wè m ri menn. Sa k pase? Ou bon m pa gen kontwòl ou menn. Kote w ye nan peyi a ou menm? M la m poze, bon m ba w fon misyon m poko janm ka jwenn ou. Ou pa la monchè. M vire, m tounen, m vire, m vire, m ap chache w menn. Ata m al lakay ou menn. M pa janm gen kontwòl ou. Monchè, bon ou konn kote w ap jwenn mwen frè. Ou konn kote w ap jwenn mwen mèt la. Monchè, m gen zen pou ou menn. M gen bagay pou ou. Ou serye menn? A sa vle di m gen bagay pou ou. Talè, talè. Kèt mesye. M ap sòti la, fòk mwen jwenn avèk Wilberson. E fòk mwen jwenn avèk lòt eleman an pou m ka konn bagay la pi byen. E fòk bagay sa gon fen, paske chak jou se yon tolalito, yon tolalito, fòk mwen konn sa pou m fè. Slim devan. Fon poze, fon poze, fon. Èske sa m konnen an se li? Fanm nan dakò menn, fanm nan dakò. Ah. Sa w panse a e pa li menm? Sa w panse a e pa li menm freo? E pa li menm. Sa m pral moutre w, wè wè sa m pral di w la? Fòk ou poze w pou m moutre w, se pa dekouraje. Mwen m panse e di w pral di m fanm nan bon wi menn. Non, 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 sa pi rèd ke bon. Ah, men kè m kontan monchè. M pral moutre w yon bagay freo. M pral moutre w yon bagay. Ou pa sou kont mwen non. Se yon misyon te ban m fè. Jan l pase, l pase. M pa konn se di gason m ye frè. Anben ok freo. Tann dat sa. Freo. Talè, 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 talè. Ki moun sa? Sa m wè la? Kèt mesye, ti san sal sa a mesye. Se nèg yo konprann pou yo kraze yon relasyon konsa nan men m vre men. Kanpe pou yo kraze yon relasyon konsa nan men. Fò m jere ti chen sa yo. Yo cho. Mwen yo anlè menn. Yo anlè. Ya, yo anlè menn. M ap jere yo kanmenm. M ap jere yo. Paske e madanm mwen yo vle fè kite m. Ya, fò m jere mesye sa yo. M bezwen de twa nèg la pou m ka jere yo menn. Pou m ka met bagay nan men yo. Ebyen, kounye a ban m sa. Ban m sa. Ann ale, okipe yo. M ap chache, ya, fò m gen kontwòl nèg yo. M ap chache baz mwen. Ou konprann sa m di w? Epi, m jere ti chen sal sa a. Men sa e James. Anben, pandan m ap pase lòt bò a la menn, epi an parèt mwen kiyès mwen, mwen toulède ap kanpe y ap pale. Sa w di m la menn? Yo, m tèlman etone menn. Sa k pase menm? Depi yon trè jou m rankontre ak freo a m pa janm wè freo menm. Sa k pase menm? E nou gen bagay pou n regle menm. M pa ka wè freo. Jodi a la m panse ke fò m ta vin rankontre ak misye la paske gen bagay pou n pale. Ou konprann sa m di w? Gen bagay pou n pale. Fò m wè. M di kèt, sa a fò m kapab pran foto yo pou m pote ba w. Sa m pa kwè baz. Ah, e misye k fè m aksyon sa? Freo, met telefòn nan devan je w la men. Gade byen. Retire linèt ou a, retire linèt la pou w ka wè. Genlè ou pa wè. Genlè vre, genlè m mal wè vre men. Shit man. Yo freo. Yo. M ba w, m ba w. Misye gen avè m monchè. Misye gen avè m. Sa pa ka pase konsa monchè. Mwen menm sa m bezwen konnen kounya la, ki desizyon kounya la misye? Paske mwen menm. Sa pa ka pase konsa monchè, sa pa ka pase konsa. Ki desizyon? Wè la, ou pa bezwen di anyen ankò baz. M ap fout misye yon leson. M ap fè l respekte sa k Don G a mèt la. Mwen menm ou mèt di m, ou mèt ban m misyon pa m a misye, paske mwen menm m anvi. Poze w baz, poze w, m di w, n ap download. Fòk nou fè misye respekte moun. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm mwen menm. Ti mawozo a panse l ka pase devan m pou l bo sou fanm nan, ki bò sa baz? Ki kote? M te di w sa, m te di w konsa. Ki kote? Mwen menm Nou pa nan bagay pye kout pran devan, nou pa ladann menm. E nou k pou pase devan moun nou menm. Aprè monchè, ki kote? Bagay nèg ap pran pòz pye kout yo a, nou pa ladann menm menm. N ap elimine. Mwen menm Don G. Kisa e nan men nou pou l ye? Ah monchè, e pa vre monchè, e pa vre. Wè la, m pa menm nan rete pale avè w tande baz. Fò m chache jwenn misye jodi a la. Anben ok. Anben ok. Ah! Ou mèt ale, n ap pale. Misyon sa, ban m di w, misyon sa w pa ka al fè l pou kò w? Non, ou pa bezwen kite w. Si m bezwen m a rele w. Anben ok, bye. Oh! Sa k gen la frè? Yon nèg m pa janm wè. Yo, pa bezwen vin di gade yon nèg ou pa wè non frè m. Sa k pase w la menn? Ou serye menn? Yo, vin pale w menn. M pa konprann ou. Epa m tande w ap koze a madanm mwen menn. Kiyès madanm ou sa frè m? Hein? Kiyès madanm ou sa? Kiyès madanm mwen sa? Wi. Ou pa konn a ki madanm mwen ap koze menn? Non. Yo, fè respè w tande papa. Sèl sa m di w. Devan madanm mwen m pa jwe frè. Hein? Nou ok, nou fin kondisyon a de yon bagay reyini. E mwen k pou di w al koze, kòman w fè w gentan al koze anvan m? Sa k pase w? Konsa menm. Kòman w te vle l baz? Yo, anpi, wè fanm nan baz? Talè wi. Talè anvan m bare ban m ba w yon kout dòk anvan m pase. Ah, m pa bezwen gwòg ou papa, m pa bezwen gwòg ou. M pap touye w non menn. M pa bezwen gwòg ou mèt la. Monchè, menm ke w konnen m renmen fanm nan m pap touye w papa. M pa bezwen gwòg ou. Fè kaka non frè. M pa visye non menn. M pa visye menn. Ou konnen blòdè m ou ye mèt la. Sa vle di fanm lan e mwen k pou genyen mèt la m pa. Ou pa ka pran fanm mwen nan menm mèt la. Ou fè m sezi wi menn. Kounye a e konsa si fanm nan te la ou tap fè m wont devan fanm nan mete men devan nan kòlèt mwen devan fanm nan menn. Baz, wè sa wap di m nan pa enterese m. Ban m di w yon bagay. Wè la ou gentan gate sanm mèt la. Pa pale avè m. Wè sa wap di m nan la pa enterese m baz. Wè apati de jodi a, koupe m sa sèk. Ban m di w yon bagay. M eseye konprann ou, men ou pa sipoze ap reyaji konsa. Konprann mwen nan kisa mèt la? Ou pa ka ap kont yon blòdè w pou yon fi. Baz, fi a ka kite w demen men ou ka toujou rete avè l. Non, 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 non. M ret avè w. E fanm ou ye m pral ret avè w la. Ou tèlman kwè nan fanm nan. Ou kwè nan fanm nan. Baz, èske se fanm ou ye m pral ret avè w la menm nan fouye bouden avè w mèt la? Pa fè m bagay konsa papa. Sèlman jwe pou genyen. Yo, n ap toujou blòdè. Men, fanm nan koupe pye w. Monchè, ou met men nan lestomak mwen n ap toujou blòdè. Non monchè, m ap kite w a fanm ou dja. Ya, fè m, gade, rase tè. Pa bagay konsa monchè. Sa fanm sa ye menm? Sa fanm sa ye? Fanm mwen, prensès mwen. Tout nèg ap goumen pou li yon sèl. Madanm mwen baz, madanm mwen. Manzè gen lajan. Bagay sa pa regade w. Ou pa bezwen konnen si l gen lajan, si l pa gen lajan. Sa senpleman m di w e fanm mwen. Epi li gon ti mawozo menn. Manzè tèlman renmen ti mawozo sa menn. M pa gen pwoblèm non baz, m pa gen pwoblèm non pou pran fanm nan. Men misye fòk ou retire l nan men misye, misye pa ka jere fanm sa. Monchè, m ap fout misye yon pli bwa baz. Monchè m ap kontan si w gen fanm nan wi. Non monchè, m ap fout misye yon pli bwa. Men antouka sèlman konnen ou konnen w gen avè m. M gen avè w? Yo, m pa pè w baz. Ou pa pè m? M pa pè w. Anpi, sonje sa m di w la. Al nan wout ou, al nan wout ou. Pa gen pwoblèm. Oh! M tèlman sezi, m poko janm sezi konsa mwen menm. M rive tann dat m pa wè nèg la, m vini pou m vin salye l, se men l ki gentan nan kòlèt mwen mesye. Misye gen chans, pase zam mwen pa janm pa sou mwen menm. Konprann sa m di w lan? M pap di l anyen dja, pase m prale, li gen rezon, li gen rezon. Hey! Pou jan mesye sa swiv mwen, pou jan mesye sa nan kòlèt depi l wè mwen, mwen sou selebò. Kounya pou jwe pou li, kounya pou m wè lòt eleman kenbe l nan kòlèt konsa. Hey! Vire fas ou. Madanm mwen. Lwa sè m cheri a. Sa w gen la? M vin anbrase w. Ey! Bon m di w yon bagay. Pou jan w sou moun, de kon w bòs ou te, ki bòs ou ye la? Sa vle di pou w bòs w ap kite ti banben sa, mesye sa m wè ansanm avè w la, nou sòti, dènyèman m te kwaze w ansanm avè l la, mesye a kenbe w nan kòlèt konsa? Pou jan w frekan. E vre. Ou gon prèv oubyen se yon manti w ap fè? M wè w menm. M wè w menm odasye. Ey, ban m di w yon bagay. Yon bagay ou vòlè pou li, di m nan m ap peye pou ou. Ban m di w yon bagay. Ey, ey, ey! Ban m di w yon bagay. Ou konn sa k ap fèt lan? Sa k ap fèt la se yon bagay polemik li ye. Konprann? Kidonk. An bon prezidan? Misye renmen w e m renmen w. Dayè, bòs la gentan met nan tèt li se madanm li w ye, konprann? E bòs lan gentan gen pwojè pou ou. Kidonk, misye wè m anvi genyen w, l ap kreye yon mwayen posib pou l jete m. Èske w konprann sa m ap fè a? M tèlman wont, misye, yon nèg m pa janm wè, konprann, antanke kolòn mwen, m vini pou m vin anbrase l, misye mete men nan kòlèt mwen. M sezi. Ou pa menm wont menm non. Ok, kisa w ap di nan bagay sa cheri? Bon kisa w vle m di ladan? M pale bagay serye avè w ok. Menm ke m eseye konprann sa k fèt la, li pa t dwe fèt, li pa t sipoze fèt. Men fò w ka eseye konprann sa l fè a. Se polemik k ap fèt, ou konprann sa m di w la? Men fò w konnen bòs la renmen w, m renmen w cheri. M vle posede w. Bon tankou nou menm menm. Nou pa ka jwenn lòt fanm deyò poukisa bon poukisa nou oblije ap goumen pou mwen la èske m te di ni ou menm ni li menm renmen m. Ban m di w yon bagay, piske ou wè gen plizyè nèg dèyè w, ou gen dwa ap fè ti pès la, gen dwa gen nou youn ou renmen. Ou pa vle di nou sa, ou konprann sa m di w lan? E si tout fwa ke nou menm antre nou 3, nou 3 nèg sa yo wè k ap goumen pou ou an, si nou pwouve w sa, mwen m pwouve w sa antanke yon bòs, ou sipoze asepte. Se yon sèl nèg wi m renmen. Wi. Mwen menm, bòs la e pa m anfas wi. Bon tankou ou menm menm, e sèl tenis sa w gen antanke bòs? Mezanmi! E prefere m wi cheri. Prefere m wi. E Max wi. Kè m fè m mal pou ou wi. Atò, ban m gade lestomak ou mwen. Bon kounya la menm lestomak ou pat gen gad. Kè m fè m mal. Shit. Ok, Dja pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Si m te avèk ti dlo, m te ba w ti dlo. Pa gen pwoblèm Dja, m se yon bòs, m pa ka nan, kòmsi m wè m konn fache jan w wè m nan la, m konn fache wi. E pa pandan se tan m renmen w, pou m ap kòmsi kite w valorize m bagay sa yo, men non, m pa nan bagay sa yo. Ou konprann? Ban m di w. Sa pase menm, nou te gen randevou. Kisa? Bon, m ap pale avè w, w ap fè espès ta bagay sa sou mwen, ou konnen w ap vin. Ok, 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 ok. Epi se repons ou m ap tann wi. Ou pa ban m yon bon repons, ou pa ban m yon bon repons pou m ba w prèv lan. Paske ou pa bezwen kenbe misye vre. Ok, ban mwen foto a wi n ap renmen. Kisa w vle di? M ap pale konsènan jan m wè w ye a, m wè w vrèman sonm, tris. M te vle met yon jwa nan kè w cheri. Yon sèl moun inikman m ta anvi bay yon plas pou l mete jwa nan kè m. Kiyès li ye? Ou pa bezwen konnen. Ah ok. Si m byen kwè Bondye a, se Bondye k an premye. A wi? Bon sa w gen lè w souke kò w konsa w souke kò w konsa. Ah cheri, ou wè m fre. Ou wè m fre. Hein? Fò m byen gade pou m wè si se pa yon ti bèt wi ki nan kò w la. Bèt cheri, mwen menm sa wi. Ou wè m ka gen bèt nan kò m? Mwen santi bon tankou m cheri. Sa ap bay seye. Mèsi. Bon si w te met yon pafen menm ki te Ou depase sa menm. Sa vle di, m pa gen pafen sou mwen? Ban m di w yon bagay. Talè a m wè w sot kenbe jenòm nan nan kou w la. Yon bagay li vòlè pou ou? Pa rapò de ou menm cheri. Kòman pa rapò de mwen? Alèz. M te vòlè yon bagay pou ou e sa fè w sot kenbe l nan kòlèt pou w te ka jwenn mwen? Non, paske m pran nouvèl bagay sa yo, m wè kote vire tounen l ap pèsiste w, yon seri de bagay. Sa pa ka fèt cheri, paske madanm ou w ap ye. Men sa sa regade w, sa vle di depi nou gade moun nan je konsa nou di e madanm nou? E pa gade nan je cheri. Fòk ou gentan resanti sa tou. Depi lè m te kwaze avè w premyeman fòk ou resanti sa, e pa vre? Enn, tou senpleman ban m di w. Gason pwòp. po mawozo pou nou ap goumen a yon gason poutèt yon fanm ki pa menm avè w menm. M pa goumen poutèt avè l non, m klase l. Kòman w klase l la? Alèz. Wouyy, ou pa wont antanke yon jèn gason? Ban m retire sa pou ou. Sa pa rele wont cheri. Dayè m ap fè devwa m, ok? Pa kwè sa? Se pa devwa m m ap fè? Wè pwochèn fwa ou fè l sa ankò, mwen menm avè w. Ou serye nan sa w fè a la?